Men sa son leson li ye pou nou. Pou Teriel mouda santi, Teriel trip pouri, Teriel tès koloskolo. Ok? Pou l sispann ouvè djòl santi l ap pale de seri de kaka epi tou lè l ap pale l jwenn yon ekip mouda pouri, mouda mouch, mouda vè, mouda dlo rigòl ki chita k ap aplodi ansanm avèk sa l ap fè. Ann pale timoun kote ke Teriel kraze anpil ti jèn. Teriel pa vle wè yon nwa ap mennen. Teriel gen pwoblèm paske m son jèn ayisyèn ki antre Etazini an 2013, jounen jodi an la m gen 2 kay. M achte yon kay 2020, m achte yon kay 2021. Li te fè konnen ke m pa ka achte kay len dèyè lòt konsa kote m jwenn lajan sa yo. Li fache paske m ap chanje machin mwen chak ane. Li fache paske m ap byen mennen sou rezo a. Paske mwen son nwa, mwen pa ka gen kòb. Se menm jan pou Janmsotba, Janmsotba son nwa, Janmsotba pa ka gen kòb, Janmsotba ap fè djòlè. Ban m di nou yon bagay. Pou yon moun fè djòlè, fò moun nan genyen. Gen de bagay nou pa konprann. Gen djòlè, gen foulay. Djòlè se lè w fè djòlè avèk yon bagay ou ka moutre pèp la. Foulay se lè w ap foule w ou pa ka moutre anyen de sa w ap di an. Mwen menm, m ka poste foto chak jou la. Si m te yon ti soumoun, chak jou m t ap fè foto avèk Afriken yo la m poste sou paj mwen. M se yon moun, moun ki konnen m konnen m se yon moun ki trè poze, m trè timid, m toujou rete apa. E sa k fè w pa wè paj mwen plen foto la paske mwen menm, mwen toujou mete, mwen konn sa m ye, m konnen mwen se yon atis. M pa janm ap fè lepandjè dèyè moun. E sa k fè w wè mwen menm, mwen gen yon tanperaman ki trè pwòp a mwen menm. Ok? So, men si m te deside poste chak jou, sa t ap rele djòlè. Paske, yes, mwen an Afrik, yes, mwen ansanm avèk Axel, mwen wè ansanm avèk Jojo, mwen anpil avèk lòt atis afriken, m te ka poste chak jou pou m fè djòlè. Men gen moun la ki Etazini, ki pa an Afrik, ki ka fè djòlè di yo an Afrik, sa rele foulay. So, nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm, lè Ayisyen parèy nou gen mwayen. Tankou ap wè Bebe k voye kado la, Bebe ki gen level la la, n ap di yo kote l jwenn level sa, se kat moun li vòlè, se kado l ap fè echanj. Men kanmenm li gen level la, li gen lèt. Nou menm Ayisyen nou gon pwoblèm lè moun ap fè efò. Janmsotba se yon gran nèg. E m se yonn nan moun ki gen nimewo milyonè a. Paske mwen gen kòb. Lè w gen kòb, ou gen kontak moun ki gen kòb. M se moun ki gen nimewo milyonè a, nou wè milyonè a fè videyo voye ban mwen pandan l Dubai. Milyonè a se zanmi m. Èske m ka rayi Janmsotba? Non. Sa k fè m p ap rayi l paske m konnen yon jou, sa se milyonè a. Ok, sa se milyonè a ki te Dubai ki fè videyo voye pou mwen. Ok. Wè m gen milyonè a nan kontak mwen. Ok. Pral wè milyonè a la k pral site non m. Sa se milyonè a. Ok. Mesye, mesye, veye madanm nou kounye a paske Tati Mendel, Tati Mendel pa Tati Mendel ankò, se Mendel li ye kounye a. Se yon tòk misye ye, e misye pi byen kanpe nan game nan la. Veye madanm tou pou Mendel mwen wè mwen m Ok. Sa e milyonè a. Mwen tout tan m ap pede ekri a milyonè a. Milyonè a fè moun bon nan Biden, milyonè a, chak jou m ap ekri a milyonè a. Ou konprann, depi lontan, depi 2022, m ap ekri a milyonè a. Sa vle di m gen milyonè a nan kontak mwen. Gen nan nou la k bezwen nimewo milyonè a, nou p ap jwenn li. Ou konprann sa m vle di nou an? Èske m ka rayi Janmsotba paske l ap poste, l al an Frans, l al Dubai, l al sesi, li wè ansanm avèk Cristiano, li wè a Ronaldinho, kòman jwè foutbòl yo rele, paske mwen m pa yon foutbòl yo rele, paske mwen m pa yon foutbòl. Se pa Aristide nan. Aristokrat, kòman mesye a rele? Gilles Friis, li wè a Gilles Friis, li wè a Gilles Friis, li wè avèk kòman lòt patnè a rele ankò, m bliye non li. Ou konprann? Li wè ak Gilles Friis, li wè a Cristiano, li wè a Ronaldinho, li wè a Ronaldo, li wè a Pelé, li wè a Kaka. Ou konprann sa m vle di w la? Èske mwen ka vin egri de sa? Non, sa k fè m pa ka egri de sa, se paske mwen gen kòb, mwen gen mwayen pou m viv. So, sa Janmsotba ap moutre yo pa ka fistre m. Yo pa ka egri m paske mwen gen mwayen pou m viv. M ka pa gen menm kantite kòb ansanm avè l, men mwen gen mwayen pou m viv. Poukisa m pral rayi yon moun ki gen kòb ki zanmi m? Si m gen yon pwoblèm la, m ta rele l, m di l prete m 1000 dola, prete m 2000 dola, l ap depane m. So, e sa ki bon, lè w gen mwayen, ou pa ka renmen, ou pa ka rayi yon moun ki gen mwayen. So, depi w wè se moun, pandan w gen mwayen, w ap mennen, be very careful ansanm avèk zanmi n ap fè. Depi w gen yon zanmi, e ou ki gen bras nan men w nan moman an, zanmi an pa gen okenn bras. Ou wè li rayi w, pa fiye zanmi sa. Paske l pa ta sipoze rayi w, li ta sipoze kontan pou si l gen yon pwoblèm l ap ka prete nan men w. Depi w nan yon sèk, ou nan yon baz, se ou ki gen mwayen, lòt moun ki pa gen mwayen, ou wè l ap ba w de seri de atitid, li fache kont ou, pa zanmi avè l ankò, paske moun sa ka tiye w, fò nou be careful ansanm avèk jan de zanmi sa yo. So se sa ki vin pase Teriel. Teriel si tèlman egri, s on vye vòlè, on mouda santi, on koko kaka, k ap fè chawony. Kounye a la, lè l gade l wè Janmsotba ap poste bagay sa yo, li vin egri de Janmsotba, ok, li vin kòmanse ap pale kaka. Se sa k fè w wè li si tèlman sòt, Janmsotba pran l nan plan yo pran l lan la. Janmsotba pale, m ap gade de seri de fransè la, si tèlman li sòt, li pa gentan wè sa se pa yon fransè k ap pale ansanm avè l. Fò l ta wè sa se yon ayisyen k ap pale ansanm avè l. Paske gen de seri de bagay, ou konprann, lè ayisyen menm jan avèk anglè. Gen yon mesaj yon ayisyen ap voye ba w ki pale anglè avèk yon mesaj yon blan ki pale anglè voye ba w, fò w wè se de bagay diferan. Si tèlman l sòt, sa ki nan tèt li se kraze Janmsotba. Se fè fo konplent pou Janmsotba pou l ta wè yo arete Janmsotba. Se fè de seri de vye konplent pou l wè pou l ta mete Janmsotba nan pwoblèm. Paske Ayisyen se sèl nasyon ki renmen lè pwòp nasyon pa l nan pwoblèm. Yo pa renmen lè w gen kè kontan, yo pa renmen lè w ap byen pase. Tout sa Ayisyen bezwen se mete w nan tèt chaje. E sa k fè w wè mwen menm, mwen mache sou 13 mwen, m pa pile 14 mwen. Paske tout fache yon moun ka fache avè m, tout rayi w ka rayi m, m ap still gen kòb. M ap still ka fonksyone paske mwen gentan met tèt mwen nan yon nivo. Lè m te sou Facebook, mwen t ap bwase lari a, m te madan Sara, mwen gentan achte 2 kay, mwen ret nan yonn, mwen fè Airbnb a yonn, m ap woule bèl mak machin chak ane. Mwen konn kisa pou m fè ki bon, tout kisa pou m fè ki pa bon. Sa vle di nenpòt moun ou wè k ap pral eseye ta fè fo, ta fè manti, kreye fo story sou mwen pou mete m nan pwoblèm, se kaka k nan men w paske mwen menm mwen gentan konn tèt mwen, mwen konnen mwen clean. Ou wè sa m vle di nou an? So kounye a moun nan li menm ki vin la ki wè jan l ap bouske lavi an, l ap travay pa 8 èdtan, 9 èdtan, li wè lajan l antre a pa ka reyalize anyen pou li, li fè tèt li travay, li poze tèt li kesyon, kòman fè Mendel li menm l ap fonksyone? Kòman fè Janmsotba ap fonksyone? Mwen menm gade m la m ap travay sa m touche a pa ka reyalize anyen pou mwen. Se sa ki vin fè anpil nan moun ki nan antouraj nou rayi nou, yo egri de nou. E sa k fè gen de modèl zanmi nou gen nan antouraj nou, nou wè ki rayi nou pou yon bagay ke nou genyen, fò w sispann pale avèk moun konsa. E sa k fè mwen, mwen trè pridan, n ap wè lakay mwen, m pa mennen nenpòt moun lakay mwen, nou wè m pa nan kòkòday a nenpòt moun, mwen menm mwen kreye de fanmi. Gen masisi m byen avè yo, w ap wè masisi sa yo se yon sista yo ye pou mwen. Paske mwen menm m pa annik rete konsa m foure kò m anba vant nenpòt moun pou evite jalouzi pou moun pa tiye m pou pwòp sa m posede. E sa k fè mwen menm nou toujou wè mwen menm, mwen toujou fonksyone yon jan diferan. M gen kòb, m gen pil kay mwen, m gen pil machin mwen, m te ka pede fè zanmi vin lakay mwen, fè get together, ap ba yo bwè, ap ba yo sesi, lè w fin ba yo bwè, vant yo fin plen, se ou yo pral pale mal. Ou fin ba yo bwè la pitit. Yo pa konn anyen de ou, y ap pale kaka de ou. Bon yo, yo pa konnen y ap pale kaka. Bon lè w pede fè yo vin lakay ou menm, vin manje, vin bwè. Moun nan fin manje, l fin bwè, aprè sa l al fè dijesyon sou do w wi. Ou konprann? So se sa k vin pase la. So Janmsotba byen pran Teriel. La si yon moun fanatik Teriel ou pa wont pou Teriel se paske w konn manje kaka. Teriel li menm si w wè sa k fin pase a la li pa wont se paske l konn manje kaka, se paske l konn raboure kaka. E s paske lè w fin kaka, Teriel toujou parèt djòl li pa anba mouda m, li manje kaka m. Paske lè w wè m bezwen kaka, mwen bezwen fè chawony, mwen bezwen retire rejè kaka k anndan m, ma kaka k anndan m, depotwa kaka k anndan m, se nan latrin djòl Teriel mwen griyen mouda m mwen kaka. Mwen lage yon plòt kaka, kolangyèt manman w Teriel. Teriel ti kle moute ti kle desann anndan belon venn te gede bwa loray zèl tabatyè bouldozè anndan nen krèk manman w. E pa Tony Mix ou t ap joure lòtrejou la? Se pa plent ou fè pou sesi pou sela, e pa mwen menm ou fè konnen kòman m fè gen 2 kay nan Amerika, kisa m ap fè k fè m gen 2 kay nan Amerika? E pa envestigasyon ou mete dèyè m la pou yo vin verifye kòman fè machin yo sou non m, ki dwa m pou m ap woule gran mak machin? Se pa kilè sa Shey ale Sendomeng ou te fè konnen ke Shey se sesi l ap fè, se sela l ap fè, se se lòt bò l ap fè? An? E pa rele w te rele w te ou te fè yo t ap envestige mouda Shey, Shey ki se bòs mwen ki se afè pa m, w ap pale kaka pandansetan Shey regle tout sa l gen pou l regle. Whatever lè w wè l ap vwayaje, lajan l yo toujou clean, lajan l yo toujou deklare. Li achte kay Sendomeng. Shey gen 3 kay Sendomeng la. Lòtrejou m al Sendomeng la, gen yon kay bò kote l la la, li gentan fè m wè l la, m nan pwosès pou m achte l. Ou menm ou chita sou rezo a sèlman fè djòl santi. Pandansetan ou gen pitit, ou gen fanmi, e sa k fè karma ap pase pran nou. E sa k fè pitit nou ap pase mal. Nou fèk kare rete konsa, nou rete konsa, nou tande pitit nou al foure tèt yo anba tren. Pitit nou al foure kò yo anba machin. Nou tande depresyon pran pitit nou. Nou tande pitit nou tiye tèt yo. Madanm nou tiye tèt yo. Fanmi nou tiye tèt yo paske nou sitèlman ap fè moun mal. Lè sitèlman n ap fè moun mal, dyab la avèk Bondye pa bezwen nou. Lè konsa se inosan k peye pou koupab. Bon langyèt manman w Teriel. Jodi a la yo wè anba w antanke foulay. Ou pa gen oken kontak vre. Mouda santi, mouda ekoulman gyèt manman w. Lòtrejou la se Tony Mix ou pran la w tonbe pale kaka. Ou pran Shey. Ok, ou tonbe pale kaka de li. Aprè sa w tonbe pale kaka de mwen, ou pale kaka de anpil lòt moun, ou kraze anpil ti jèn, ou fè move plent nan mouda yo, fè ap envestige yo, pandansetan yo pa menm okouran de sa w ap pale yo. Kolangyèt manman w, bouzen sal, kolangyèt manman w masisi an kachèt, kolangyèt manman w djòl santi, bolangyèt manman w Teriel pou joure, pou kaka w te konn pale de Fantom. Kolangyèt manman w pou kaka w te konn pale de Shey. Boul langyèt manman w pou kaka w t ap pale de Janmsotba. Zèl tabatè boul langyèt manman w pou kaka w t ap pale de Tony Mix. Boul langyèt manman w maten, boul langyèt manman w a midi pou kaka w t ap pale de mwen lòtrejou. Zèl tabatè bouldozè anndan nen krèk manman w pou kaka w pale la de tout Ayisyen. Nan emisyon chawony ou a djòl santi w la, a depotwa kaka, a anndan lwen, ki nan fant janm ou an, kolangyèt manman w a tou fant nan mouda w la, gyèt manman w 3 fwa pa jou Teriel. Semèn nan la se pou tout moun kanpe nan mouda w. Sèl masisi tèt kalbas la la k pral kanpe ansanm avè w, paske w konnen l pa byen a Janmsotba, men lè l li dosye a, li p ap gen kè pou l kanpe ansanm avè w. Paske masisi a dèfwa l pa pran san, dèfwa l pran sant mouda li, l konn lè mouda l santi, l konn lè mouda l gen kaka ladan l. Semèn nan la m pral wè ak ki prèv ou pral vin la. Pa gen oken prèv. Tout prèv ou panse ou te gen yo, kiyès ki t ap ekri ansanm avè w Janmsotba, ou si tèlman sòt. Ou si tèlman se yon idyòt. Paske dèfwa lè w y ap griyen mouda w pou yo foure zozo a nan tou mouda w, ou pare djòl ou fè yo boure zozo a nan djòl ou. Kolangyèt manman w masisi sal. Foli masisi, restan masisi, rès kiyè dèyè masisi. Boul langyèt manman w. Vye depotwa kaka. Teriel kolangyèt manman w, kolangyèt manman madanm ou, kolangyèt manman chak pitit ou gen nan lavi w, kolangyèt manman pwòp lavi w, kolangyèt manman grann ou, boul langyèt manman grann ou, boul langyèt manman tout ras ou, mouda santi. Teriel mouda chank, kolangyèt manman tout fanmi w, kolangyèt manman manman w, boul langyèt manman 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 w, boul langyèt manman grann manman w. Boul langyèt manman timoun ki gen pou fèt nan fanmi w an 2050, kolangyèt manman w an jeneral. Trip santi trip vide, depotwa kaka anndan lwen. Boul langyèt manman w vye chawony santi. M pral krache anndan manman w talè la. Talè la m pral krache 3 fwa anndan manman w. M pral ouvè koko manman w, m krache anndan l, aprè sa m boure pye m anndan l, m konyen koko manman w. La sou rezo a. Genlè panse gen moun ki pè w la. M wè w te vin la w t ap pale kaka de Tony Mix. Ou wè m potko vin reponn ou. M t an vakans. Je suis en Afrique, ok? C'est pour cela que j'étais pas venu de te répondre. Maintenant, j'ai du temps. Je vais te répondre, je vais parler avec toi, Teriel. Kolangyèt manman w Teriel. M pa nan zen fransè a, Teriel. Teriel, ban m fè w met fransè a la. Fransè a se pou m pale avèk Afriken. M pa gen tan la, m pale ak kenn chawony ayisyen an fransè la. M pa gen fransè pou ayisyen mwen menm. Ayisyen se kreyòl m pale a chawony konsa, bouda santi sa yo. Fransè m se pou m pale avèk Afriken yo la pou yo konprann mwen. Ok, si m grangou pou m di m grangou, si m swaf m di m swaf, si m anvi de twa zozo pou m di m anvi de twa zozo, al chèche zozo pot pou mwen. M pa gen fransè m pale avèk kenn mouda santi. Oh, j'ai des contacts, mwen gen kontak, mesye Caprito, mesye Caprizozo, mesye sesi, se avèk yon fanm. Epi tou, ban m di w yon bagay timoun. Si Janmsotba marye avèk yon fanm rich, ki pwoblèm ki genyen? Janmsotba tou rich. Sa vle di moun nan si tèlman sòt. Gen de se de bagay l ap di, li pa menm panse menm. Sa vle di si Janmsotba marye a yon moun rich, akoz de moun rich lan l vin rich, s on pwoblèm sa, s on jouman? Mezanmi timoun, m pa ka konprann bagay sa non. Sa vle di si l marye a yon fanm ki rich, li tou vin rich. E menm jan, si w rich lè w marye a yon fanm ki pòv, fanm nan tou benefisye. Sa o se fanm nan ki fè l ap ouvè kò l. Yes, li sipoze ouvè kò l paske se madanm li. Ou egri de tout bagay. Shey se byen l t ap fè la sou rezo a wi, chak jou l ap voye 10 mil, 20 mil dola sou rezo a wi. Pandan nou wè l pa voye kado a la cheri, depi w wè m bezwen kòb li zèl mwen wi. Lòtrejou la m al Sendomeng e kay baby mama m te ye wi. M gen videyo, m fè videyo m poste paske nou egri de tout moun. Men kay la la m pral achte bò kote l la la. E mwatye wi l ap ban m nan kòb la pou m bay. Nou panse n ka kraze moun tout jan, non. Nou pa wè jan l ap viv kounye a la, l viv an pè. Paske l t ap fè byen ansanm avè nou, nou egri de li, n ap pale kaka de li. Jis pou kisa? Paske w pa ka gen kòb. Pou yon moun sot Etazini avèk 20, 30 mil dola, fò l deklare l. Sa vle di moun sa, moun sa pa nenpòt ki. Pou l antre a 50, 60 mil dola sot Etazini al Sendomeng. Dayè Sendomeng ou pa menm ka pase anpil lajan menm paske kou valiz ou an yo pase l nan aparèy la, y ap wè lajan an fè yon bout mas. Dè ke yo ouvè l yo wè se yon pil lajan l ye, fò w al deklare l. Ok? Paske nou chita la nan yon peyi nou pa regle anyen ki serye, se fè tripotay, pale kaka de moun, denigre moun, nou la sèlman pou destriksyon, nou panse tout moun se menm jan, se menm tip de moun ansanm avè nou. Nou chita, lè w wè nou pa ouvè radyo, nou pa ouvè yon telefòn la, al fè live djòl santi, vye live mouda santi, vye live djòl kadav, djòl simityè. Se blan an al pontche bay blan an lè, lè w wè nou resevwa ti 800 dola, ti 1200 dola chak semèn nan, li pa ka regle anyen pou lavi nou, li pa ka fè anyen pou karyè nou. Kounye a la nou tonbe sou rezo sosyo a la, vin pale kaka sou rezo sosyo a, vin retire depi se strès ki lakay nou, lage l sou moun, giyonnen moun a djòl santi nou an. Kolangyèt manman w Teriel. Yo kenbe w aswè a. Ou sezi. Ou sezi. Pèp la gad anba w. Janmsotba fè pi gwo bagay ki egziste a la. E sa k fè Janmsotba se e milyonè pou l ta ye. Ou wè la pa gen anyen Teriel pral vin di la pou yon moun menm bay Teriel yon virgil respè. Sa moutre w ke Teriel pa gen oken kontak vrèman vre. Ke kontak Janmsotba avèk fi a, whatever kontak ou wè l t ap bay yo se Janmsotba k t ap ekri ansanm avè l. Quelle honte! Wow! M t ap wont. Wè m pa konn wont nan lavi m tap resi wont nan lavi m quelle honte timoun quelle déception hein oh mon Dieu wap gade Teriel ki pral fè je l chèch ki pral moute sou rezo a oh mon Dieu mwen m tap fè 2 jou off wi m tap fè 2 jou fò ou gen pou wè l ap bwè te vèvenn wi ahahahah li sezi li sezi wi timoun Janmsotba moutre tout mesaj wap wè Janmsotba oblije ap kreye diferan whatsapp lap ekri ansanm avè w paske ou son moun sòt. Ou si tèlman bezwen kontak, ou bezwen kraze moun nan. Sa vle di, gade jan moun nan itilize yon taktik pou l ka gade ki kè w genyen. Ou pa gon kè moun. Fò pèp la kòmanse gade anba w. Paske gad ki taktik wi yo anplwaye pou yo gade ki modèl kè w genyen. Sa vle di ou wè si Janmsotba pa t vrèman Janmsotba, se avèk moun sa yo vrèman vre ou te an kontak, ou t ap fè tout sa w konnen pou w te ka kraze Janmsotba. Poukisa? Jis paske l ap fè ti djòlè l. Jis paske l an Afrik, li di l an Afrik, li ba w videyo. Jis paske l Dubai, li moutre w videyo l Dubai. Jis paske l avèk Jesifriyis, li moutre w l avèk Jesifriyis. L avèk Cristiano, l avèk Ronaldo, li moutre w l avèk Ronaldo. Men, poukisa w oblije gen pwoblèm ansanm avè l? Èske se kòb ou l pran l ale nan peyi sa yo? Non. Èske se kòb ou l pran pou l fè tout djòlè sa yo? Non. Ki pwoblèm ki gen ansanm avèk sa? Mezanmi Ayisyen, mèyè respekte moun k ap fè efò. Mèyè bay moun k ap fè efò respè. Sispann rayi moun pou yon bagay ke w p ap ka gen. On moun rayi m la, bon on masisi rayi m pou sa m posede, w p ap ka gen yo. Si m mouri la, y ap rete pou mari m. Menm pou on mennaj yo p ap rete. Y ap rete pou mari m avèk fanmi m. Sispann rayi moun pou yon bagay ke ou p ap ka gen. Mwen fè live mwen la m gen 2000 moun k ap gade m, m gen 3000 moun k ap gade m, ou menm ou fè live ou se 50 moun ou gen k ap gade w, enjoy 50 moun nan. Pa rayi m paske m gen 1000 moun. Sa se yon leson li ye. Se yon leson li ye epi tou nou menm Ayisyen lè n ap tande de seri de radyo, de emisyon kou jounen jodi a n ap konnen dèfwa se voye y ap voye monte. Spesyalman depi w wè se yon radyo ki la pou destriksyon, se yon moun ki gen yon emisyon ki la k ap detwi moun sèlman, ki ap pote de seri de vye nouvèl pou yo kraze yon moun, kòmanse mete tèt nou sou plas. Se pa tout kaka yon moun ap pale, ap fè kaka. Epi tou, ki sa k serye Teriel te di? Teriel fè w konnen, men sa k fè Janmsotba ap ouvè kò l. Lè w tande sa Teriel di an, se yon fanm li renmen ansanm avè l, yon gran nèg li renmen ansanm avè l, yon pitit yon gran nèg li renmen ansanm avè l, Fami Caputo, ki fè l ap ouvè kò l. Ok, yo, li renmen yon pitit gran nèg, e pa D-Perfect sot kote l soti l al jwenn Blondedy. Men D-Perfect gen machin, kòman machin sa rele a? Gen Tesla, D-Perfect gen Mercedes Benz, G-Wagon pake devan pòt lakay li, D-Perfect gen gran kay 1 milyon la l ap viv an Florida, Blondedy kase kò l seryezman Sendomeng pou D-Perfect, li bay D-Perfect bèl ti apatman, D-Perfect t ap woule Jeep Wrangler Ayiti ni Sendomeng. Ok! Èske yon ti jèn ka rayi D-Perfect pou sa? Non, lè w rayi l lan, Blondedy pa pral ret ansanm avè w, Blondedy pa pral ba w sa l ap bay D-Perfect yo. Kòmanse bay moun respè, avèk sa yo genyen. Sispann rayi yo. Sispann egri de pwòp Ayisyen parèy nou pou yon bagay ke nou p ap janm ka genyen. Ok? So chans D-Perfect la e pa D-Perfect pa. Se ki laj D-Perfect gen menm laj avè m. Mwen sa vle di m se yon moun ki te ka konyen Blondie. M fèt 94, D-Perfect fèt 94. M se yon moun ki te ka renmen a Blondie. Si e mwen ki te gen chans lan la, Blondie te di ou ba l fè vi l la a Tati Mendel. E mwen ki te ka nan plas D-Perfect la la. Anpil timoun la k fèt 1994. Bon, menm ke w fèt 1995, ou te ka gen chans lan. Ou te ka nan plas D-Perfect. Ok? Ou te ka nan plas D-Perfect. D-Perfect e menm ane l fèt ansanm avè m. So kounya la, ou menm ki pa nan plas D-Perfect, ou pral rayi D-Perfect? Poukisa ou pral rayi l la? Blondie pral pran w? A pou Blondie fè w? D-Perfect ki gen chans lan. Enben se menm jan an tou. So D-Perfect jwenn a yon moun ki gen kòb, li tou gen kòb. Peryòd. Sa vle di ou te vle paske D-Perfect gen moun ki avèk yon moun ki gen kòb, lè w ap pale de D-Perfect, w ap pale de D-Perfect ki renmen a yon grann, a yon dam ki gen kòb, sa vle di ou t ap retire non D-Perfect antanke moun ki gen kòb, ala kaka. Li genyen l, li genyen l nèt. L ap byen viv, l ap byen viv nèt. Sispann rayi moun pou yon bagay ke nou p ap ka genyen. Kolangyèt manman w Teriel mouda santi moun Teriel trip pouri kolangyèt manman w 3 fwa pa jou al lave mouda w ou chita la wap manje kaka fanmi w ap manje kaka an Ayiti manman w se kaka lap manje an Ayiti maten midi swa manman w sa yon plat kaka li chita la lap manje si tèlman w chita ou menm ou pa al chèche travay pou w fè pou w okipe fanmi w pou w okipe manman w pou w pran swen pitit ou chita w fè kaka sou rezo a la pandan se tan se kaka se yon bòl kaka kilè sa m fin kaka mwen pran m lonje bay manman w pou manman w manje m leve de men m anlè m pa ka bay manti se kaka k sot nan mouda m manman w ap manje manman w pa menm gen dan menm dèfwa se dyare se zozo m chita m pran m fè yon semèn ap pran zozo pou m ka dyare pou kò m ka pou m ka kase lezo nan tou mouda pou m ka gen dyare dèfwa se chita m chita la m ap pede bwè m ap mande manje lèt an poud m ap manje manba pou m wè si m ta gen dyare m ap fè vakabon voye nan dyòl mwen pou m bwè dechay pou m wè si l ta tonbe sou lestomak mwen l ta ban m dyare paske manman w pa ka kraze kaka m paske mwen m kaka di m kaka gwosè zozo k ap antre nan tou mouda mwen dèfwa se yon taktik m anplwaye pou m gen dyare pou m ka kaka likid pou m bay manman w pou manman w bwè nan chalimo kolangyèt manman w Teriel mouda santi boul langyèt manman w Teriel depotwa kaka jodi a la yo kenbe w yo kenbe w ti vòlè vye chawony trip pouri trip santi kolangyèt manman w chita la sèlman vin detwi ti jèn vin pale de ti jèn ou toujou konn kiyès ki nan gang. Ou gen pou wè ou menm ki nan gang yo kap fè, kap manniganse tout sòt manniganse. Ou tou ou konn kiyès ki pa sipoze gen sesi, ki pa sipoze gen sela. Men gwosè djòl ou, men lajè nen w, tèt ou, tèt ou banboklat, ou gen yon tèt banboklat. Kolangyèt manman w, vye chen mouri. Kolangyèt manman w, vye depotwa kaka. Teriel kolangyèt manman w maten, kolangyèt manman w a midi Teriel. Teriel kolangyèt manman w nan nwit. Teriel kolangyèt manman w pou tout 19 èdtan m pran nan avyon pou m soti New York vini la nan Benen. Kolangyèt manman w Teriel avèk avèk chou pouri ki nan tou mouda w la gyèt manman w. Vlen santi depotwa kaka anndan lwen kolangyèt manman w 7 fwa pa jou sou regleman boul mikwòb kolangyèt manman w. Ou sezi chawony. Ou sezi. Uhmm. Ou sezi kalanbè. Tout lò e m di janm sot bay pran l toujou, pran l toujou, pran l toujou. Janm sot bay a pral pral. M di pran l toujou, pran l toujou. Ou sezi mouda santi. Ou sezi la. Whatever sa w vin esplike la, pèp la pa pèp la, ou wè pèp la, ou wè konfyans, m toujou di sa, se yon bato konfyans te ye. Lè sa m te jèn tifi m t ap boujonnen tete. Bato sa te konn fè plizyè vwayaj ale retou. Gon dènye vwayaj bato a fè, enpi tou mwen menm nou konnen m se yon timoun depi lontan m sou menm, mwen gentan wè bato a pral trèt tout moun ki pral nan vwayaj la. M gen 2 zanmi m ki ta pral nan vwayaj la, m di yo pa ale non paske vwayaj la pap byen pase non. Men sa m wè, men sa m wè, men sa m wè, je klè mwen wè l. Sa e bagay lontan, 1358, bagay lontan, ane lontan, lontan, lontan. Lè m te jèn tifi. Enpi tou zanmi m yo pa tande m, y ale nan bato a. Enpi tou bato a fè nofraj. Anojou, yo disparèt. Konfyans s on bato l te ye. Moun te sitèlman te konn fè l konfyans, yo te konn pede vwayaje ladan l. Anben, menm bato sa yo te fè konfyans lan, li te fè nofraj a plizyè moun, tout moun te mouri. M pa bezwen di w anyen pou èt imen. Sa vle di fò nou be careful avèk èt imen. Tande sa m di nou? Kounye a la vye Teriel k ap pede radote, k ap di l gen kontak. Lè nou tande Teriel ap pale se destriksyon, se detwi l ap detwi moun, se kraze l ap kraze mouda moun. Depi yon moun gen kòb se yon pwoblèm, kòb la se nan fwod li fè l. Depi moun gen sesi, moun nan gen kontak sesi, Tony Mix t al jwe pou sesi, Tony Mix t al jwe pou sela. Men jamè vin pale byen de Tony Mix. Jamè vin di oh Tony Mix fè efò mezanmi. Oh gad Tony Mix m te konn ap gade an 2007. Gad Tony Mix m te konn ap gade an 2010 aprè 12 janvye. Oh my God gad Tony Mix m te konn ap gade an 2012, 2011. Oh Jezi waw li fè efò ann bat ti bravo pou li non. Li pap janm vin di sa la. Men lap pale de kaka poul mete moun nan nan pwoblèm. Ok lap toujou pale kaka paske moun sa la pou detwi moun paske li menm lavil tèt anba lap mal viv lap mal manje yap manje kaka manman teriel ap manje kaka sè teriel la ap manje kaka m pap menm site non nou menm paske se yon pil depotwa kaka nou ye talè mal site non nou la pitit sa w tande a la m gen enfeksyon nan djòl pitit teriel yo pitit se yon pil depotwa kaka. Maten midi swa yap raboure kaka e m di nou m paka bay manti se mwen menm ki lè sa si tèlman manman Teriel grangou se mwen k kaka nan yon plat mwen lonje bay manman l pou manman l te manje lè m wè manman ap redi moulen bout kaka m paske m kaka di m oblije timoun se dech son vakabon m fè konyen m lè l pral voye m fè l voye nan bouch mwen m bwè dechay la pou dechay la ka ret sou lestomak mwen manje lèt an poud manje manba pou m wè si m te ka gen dyare. Pou m ka kaka dlo. Bon chans pou manmi an. Manmi an pa manje bòl kaka m te ba li a. Ti pitit Teriel yo manje kaka avèk 2 avèk sè l la. Ti sè a, sa ki gwo a, sa k on ti jan plen an. Manje bòl kaka a. Kounye a la, se fòse m fòse m fòse m fòse m fòse kounye a m oblije dyare nan yon bòl. M bay manman Teriel bwè. Kounye a manmi an pran on kiyè li bwè dyare l byen bwè. Li bwè li aprè sa l di m mèsi pitit gason m paske m t ap fè jounen an grangou. Lè sa ki kote Teriel ye li menm? Teriel pa chita pou l al travay pou l bay manmi an ti monnen pou manmi an fonksyone non. Teriel sou rezo sosyo l ap pale kaka de moun. Pandansetan manman l ap mouri grangou. Manman l ap manje kaka. Sa vle di son la fanmi manjèt kaka kolangyèt manman w Teriel. Manmi ki te fè Teriel la kolangyèt manman pòt ou chawony santi. Depoutwa kaka kolangyèt manman grann ou chawony bann kalanbè bann trip santi bann vomisman chen. Boul langyèt manman nou bann manjèt kaka bann depoutwa kaka bann makaka bann ji kaka bann restan kaka bann rejè kaka kolangyèt manman nou plis taks. M peye taks ni sou lang Kanada mwen ni sou lang ameriken m. Kolangyèt manman nou bann mouda pouri. Kolangyèt manman nou 3 fwa pa jou. Bann chawony. Pede chita kounya pou manmi an pa janm pale a chawony a depoutwa kaka l la k toujou chita la vin ap anmède mouda moun sou rezo sosyo a la. Pede vin moute sou rezo sosyo ap fè chawony ap fè kalanbè. Ou sezi chawony. Quelle honte! Ay di tout mesaj sa yo pitit pa gen youn ki te kontak vre. Pa gen youn ki te kontak non janm sot ba yo kap ekri a chawony la. Mezanmi wè lavi. Wè de chawony. Waw gad on kou yo byen pran chawony la yo pran mouda pouri a. Oh fò vin mande m padon. Genlè yo te gentan di yo pral vin mande yo pral fè janm sot ba mande padon. Kounya la vòlò a gentan panse yo pral vin mande l. Oh li di sa an fyète. Paske li gentan konnen si tèlman l gen kontak yo, si janm sot ba pa vin mande l padon gen bagay li pral vin devwale. Li di w fò vin mande. Pitit gason m lè sa w poko dòmi? Oh an bon ou pap met devwa w pwòp Dede mezanmi Dede lè sa w poko dòmi Fò m al nan apatman Dede a wi lòt bò a la lè sa w pa dòmi Anben jou w vin jwe a stop.